Talè, talè, talè. Talè. Ya, m la, m la. Ann ale. Wi, wi, okipe w, okipe w. Ok, James, kote James? Talè. Kote Nati? Talè, mesye, talè, talè, talè. Mesye, talè, wi, mesye. Wi. Kote Theodore? Ann ale, ann ale, mesye. Mesye, soti la. Ann ale, kote, ann ale. Booking la. Vini, vini. Mesye, nou mande yon ti avanse. Ann ale. Se pa pou ki pale. Ann ale, ann ale, ann ale. Mesye, ann nou fè yon ti avanse, ann nou fè yon ti avanse. Koko, koko. Moman la, vide bagay Wanament, mèt kanal. Se pou sa, e popilasyon an akonpaye moman la. Nan kay sa m pwale. Lavi desann Wanament. Ann nou avanse. Pote sipò l. Mesye, ann nou fè yon ti ale plis, ann nou fè yon ti ale plis. Manman lavi rete l ap limen. Manman lavi, kòman w konprann akèy chalere sa nan vil Wanament? Waw, se enkwayab. Mwen vrèman kontan dèske mwen la, paske se yon kote ke m te bezwen konnen. E mwen vini Wanament pou mwen kapab pote sipò mwen, jan ke mwen te di l sou paj mwen, sou rezo sosyo a. Alò, nou pral gade kisa ke manman lavi pral di. Ok, men jan m wè moun Wanament ye la, genlè yo sanble yo kontan wè w anpil wi. Se pa de kontan non. Moun yo mobilize yo de plis. Se moun pozitif nou ye. Nou renmen moun natirèlman. Depi nou yon kote, se enpak sa nou fè. Nou swete pou batay la rete kontinye nan lavi. Wi, wi. Pa anpil moun, pa anpil moun. Wi. Laprès sèlman, mesye. Manman lavi, ou santi w lakay ou? Byenvni nan Nòdès, Manman Mari. Loj pitit de. Bonswa. M ap salye pèp Wanament antyèman. Kòman nou ye? Manman lavi nan kay la. Manman lavi nan kay la. Kòman nou ye? Onè! Onè! Pèp Wanament, bonswa. Manman lavi nan kay la. Manman lavi nan kay la. Manman lavi, ou prè pou kesyon yo? Wi, mwen prè pou kesyon yo. Manman lavi, jodi a ou nan mikwo laprès, ou a teritwa Tini. E gade, kisa sa vle di pou ou menm jodi a nan mikwo laprès? Mwen ateri Wanament, mwen soti Laswis pou mwen debake nan kanal la. Paske fò nou kapab wè ke depi plizyè mwa mwen ekri. Silans mesye! Fò m reponn kesyon. Ok. Èske m mèt fè sa? M mèt fè sa? Kite kanpe la pito. Ou pa bon, ou bon la. Ou bon la, ou bon la. Ok, ou bon la. Ok, ok, bon, se bon. Ou mèt ale, ou mèt ale. Wi, pou m reponn avèk kesyon la. Mwen vini Wanament, mwen mete chapo ba mwen devan, avèk yon pil respè, anpil onè. M ap salye tout popilasyon Wanament la pou bèl travay sa ke mwen wè ke y ap fè nan kanal la. Mwen menm, depi lè kanal la kòmanse, m ap swiv tout travay k ap fèt yo. Mwen di konsa ke antanke yon manman, manman lavi se yon manman. E non manman lavi sa se yon non ki espirityèl. Manman lavi sa se yon madanm ki fè yon pakèt travay nan kominote ayisyèn nan. Mwen di konsa ke yon travay konsa ap fèt, fò m mete men mwen nan pak la. Se sa ki fè ke manman lavi deside bay 30 mil dola ameriken pou popilasyon Wanament. 30 mil dola ayisyen, non, 30 mil dola ameriken. 30 mil dola ameriken, an lajan ayisyen, li fè 840 mil dola ayisyen. An lajan goud, li fè 30 milyon e 200 mil goud. Èske nou tande mwen? Epi, fò nou konnen ke kanal la, se fyète nou li ye. Jodi a la, popilasyon Wanament pwouve ke lè ke nou dispoze mete men nou ansanm pou nou fè yon bagay, nou moutre ke nou kapab fè l. Mezanmi, popilasyon Wanament, mwen fyè de nou menm. Mwen fyè de nou menm. Alò, manman nou vin la anba kòk pou l vin pote sipò pou nou. E m ap ba nou sipò a nan tout sans. Èske nou tande mwen? Alò, poze kesyon, m ap tande nou. Bon lavi, bon lavi, kesyon m gen pou ou. Kòm ou wè se ekip Pitit Desalin nan ki akonpanye w pou antre nan vil Wanament, e ki relasyon ou gen avèk Pitit Desalin? Ok. Pitit Desalin te gentan konnen ke mwen te gentan di ke m ap vini Wanament. Pitit Desalin li pwopoze, li di m konsa ke li ap mennen mete moun ki pou akonpanye mwen. Men Pitit Desalin, nou zanmi deja avèk Moïse Jean Charles depi 2014, nou zanmi. Ok? Alò li di konsa ke pou manman lavi ap vin Wanament pou l pa pote akonpanyman l avèk ekip li osi, li ban mwen ekip li pou l pe akonpanye mwen. Men m te gentan gen sa nan tèt mwen, ke m te di m ap vini Wanament pou mwen pote solidarite mwen avèk popilasyon Wanament pou si bèl gran travay sa ke m wè ke y ap fè a la. Mwen pa t ka pa la. Travay la ap dewoule bon, daprè mwen menm, bon, m pral fè yon ti vizit, m pral mete pye m atè pou m ka al gade travay la, ok? Epi tout sa ki manke yo, mwen menm pou m ba yo l dans l'immédiat, ok? Manman lavi, fon sa, manman lavi, manman lavi, fon sa, e fon pèsonèl ou oubyen kote w jwenn? Sa se lajan pèsonèl manman lavi. Manman lavi ap travay lontan sou teren an. Manman lavi li mete lopital. Manman lavi li mete antrepriz. Manman lavi te mete mòg. Manman lavi mete otèl. Manman lavi ede popilasyon Lwès la avèk lajan pèsonèl li, sesi jiska prezan. Manman, lè w ap pale, pale konfime. Manman lavi fò vire tou. Pa konte sèl kote. Non sa? Ok. Non manman lavi a. Non manman lavi a li pran nesans atravè de èv sosyal ke m ap fè. Men ou konnen ke eslogan manman lavi a, li di les actions parlent plus fort que les mots. Men mwen fè anpil èd, m ede anpil moun. Timoun ki pral lekòl, paran ki pa gen kote pou yo dòmi, mwen toujou la. Timoun ki pral nan inivèsite, mwen bay menm bous detid. Epi se konsa, epi se konsa animatè vedèt ki se Marc Brega Anderson, ki te envite mwen nan radyo tele Karayib, kounye a menm li ta pral onore non sa. Epi se non sa, se lè sa non an vin batize tankou non manman lavi. Men o debi, se te manman yo, manman bon kè, Mother's Life. Alò jodi a la, non an vin batize, e sa gen 15, prèske 15 an de sela, depi ke yo ban mwen non sa. Epi avèk non sa, mwen kreye antrepriz, mwen kreye lopital, mwen fè tout bagay sa yo, tout se avèk lajan nan pòch mwen. Mwen, m ap ede popilasyon an jiska prezan. Dakò? Ki ansanm de mesaj yo se kanal la, ki kout chapo ou gen pou moun sa yo? Bon, jisteman, se yon trè bèl kesyon. Se yon trè bèl kesyon. Mezanmi, moun Bsap yo, mezanmi, mwen voye yon gwo kout chapo pou moun Bsap yo. Bsap yo sitou, m ap swiv nou lontan, mwen wè ke jou e nwi, moun Bsap yo ap travay. Y ap travay san relach pou yo kapab pwoteje kanal la k ap fèt la la. Mezanmi moun Bsap yo, mwen, manman lavi gen yon gwo kado pou nou. Manman lavi gen yon gwo kado pou moun Bsap yo. Chapo ba, chapo ba, chapo ba. Mwen pa gen mo pou m di nou mèsi. Mèsi moun Wanament. Mèsi popilasyon Wanament la. Paske n ap fè yon trè bèl travay. Antouka, felisitasyon. Manman lavi, manman lavi, prezans ou la, prezans ou la, kisa l ka di pou Abinader k ap tande w la? Prezans ou la, kisa l ka di pou Abinader k ap tande w la? Bon, Abinader li te chwazi fèmen fwontyè a paske li wè ke popilasyon ayisyèn nan, sitou popilasyon Wanament la, yo deside pran desten yo an men, yo di konsa ke yo pa pral frite lakay yo ankò, yo pa pral fè tyoul yo ankò, epi yo mande anraje, yo fèmen fwontyè yo. Fwontyè fèmen a fwontyè pa fèmen, sa revient au même. Paske fò kanal la kontinye fèt. Nou fèk kare konstwi kanal. Kanal la p ap kanpe. Kanal la p ap kanpe. KPK. KPK li ye. Se KPK li ye. Voilà. Manman lavi, manman lavi, etan done ke gen yon komite ki ap administre mouvman kanal la, èske li gen yon responsab de finans, èske se a responsab de finans sa a ou remèt mwayen an? Mwen menm tout sa ke mwen menm m ap bay la, mwen di 30 mil dola ameriken an, kòb sa se kòb k ap remèt avèk inisyatè, moun ki te inisye kanal la, moun ki te kòmanse avèk ti pèl, ti pikwa yo. Sa merite yon bravo! Sa merite yon bravo! Bravo! Leve l mete anlè machin nan. Mete l anlè machin nan. N ap pran entèvyou a pi devan, fè ti elaji. Avanse, avanse. N ap pran entèvyou a pi devan, nou ka fè ti avanse, nou ka fè ti avanse. Negatif, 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 negatif. Li pa pale ankò, mesye. Li pa ankò ap pale. Li pa pale. Misye pa kòb la, zam, monchè.